Sa vrèman fè m plezi anpil wi. An mwen menm tou cheri. Konnen te gen kèk tan nou pa pataje yon bèl ti moman jodi a. Ah, sa anpil, anpil, anpil tan wi. M kontan sa. Men sa ki koz sa, se akoz de tan. W ap travay, m ap travay. M pa gen tan, ou pa gen tan. Egzakteman. E jou dimanch la pou nou vibe nou, pou nou pran plezi nou. Egzakteman cheri. Se yon bagay konsa li ye. Pandan nou gen tan pou nou pale a, m gon bagay m ap esplike w. Monchè, ti gason m te pale de li avan yè ansanm avè w la. Ki ti gason w pale m de li la cheri? Sa lè m te rive lakay la, m te wè w ou t ap bwè, m gentan bliye. M pa fin raple m. Ti nèg la m te di w k ap plede anmègde m nan wout la, chak m ap pase ap plede rele m manyen m nan. M panse se rèv m t ap fè alepòk wi cheri. Men ki rèv sa bee? Oh. Bay je klè m ap pale w, m rankontre ti nèg la ankò. Ok, eksplike m cheri. Pandan m pral achte pou m fè manje nan aswè, m kontre avèk ti nèg la ankò. Li kenbe m nan wout. Li di konsa. Kenbe l kenbe w wi. Madanm mwen w ap ye, pa fè m mare konsa, sesi sela, fò m kanpe pou pale ansanm avè l. Aprè sa m ba l yon bourad. Men ban m poze w yon ti kesyon cheri. Èske w renmen misye? M pa renmen l. Oh. Ou pa renmen l? Non. Ah, ok, ok. Se li k ap koze, mwen m pa sou koze ansanm avè l, mwen m pa sou pale ansanm avè l. M di l gen mare. Men èske ou konn kanpe pa rapò lè l ap rele ou? Non, m pa kanpe, li ki kwaze m nan wout mwen. Èske ou ka montre m misye oubyen ou ka ban m yon enfòmasyon de li menm? M pa gen foto l, sèlman lè m ap pase, m toujou kontre ansanm avè l. Men se nan ki zòn? Sou, nan plas. Bò plas la. Bò plas la. Men avè m pa t kontre l nan plas la menm, pandan m pral achte m mwen kontre l. Waw. Li te kanpe, li te kanpe. Men èske ou ka fè yon ti dekri misye pou mwen? Bon, li kout. Li kout, li prèske menm wotè ansanm avè m. Li gen yon ponpon cheve, li gen yon ti koup avè m. Ou fache? Ou fache? Non, m ap fè yon reflechi cheri. M pral achte yon bagay deyò a. Ah, ou wè m bèl atis, man. Oh, m t ap joure m twòp pou cheve, men kounye a nou wè m bèl ti atis. Eyy mezanmi oh gade moun yo. Sa fè lontan wi. Pa ti kal tan non. Eh la pou m ta vin kwaze ansanm avèk ou la. Mezanmi. E Veronica kote l? Veronica al dèyè yon bagay. Se pa vre sa m tande deyò a? Lapli pral tonbe. Tann mwen madanm sa, m ap vini, m ap vini touswit. N ap tann ou. N ap tann ou. Hey Isa, ki van k voye w isi a? Sa w fè, ban m nouvèl ou. Ah nou la. Bon mitan papa. E dat sa si se pa ti sa ou pa t ap sòti? Men ba la m al chache a m pa jwenn li non pitit. M sispèk sa wi. Ban m nouvèl nou. Ah. Ah, ou te gentan la deja. Ban m nouvèl ou Isa. N ap konbat lavi a. Sa w fè, M pote zen pou nou, m pote nouvo zen pou nou. Ah, ah, Isa pote zen. Se sa k fè w pa pote zen pou mwen paske w pa t konn si m te la. Ou menm, m pa konn ki mirak ki fè m wè w isi a menm menm. Ban m zen, ban m zen. M gen konbyen tan m pa wè pitit. Lè w pèdi nèt ou menm. Menm apèl, menm apèl ou pa janm rele mwen. M pa rele w tou, m ret nan mwen. Non, ou pa konn sa k pase. Ah, ban m ban nou zen an pito, tande. Avanyè, m ap mache. Bon m ranje kò m pou pran ti zen. Hey, jan m renmen zen. Men nou p ap janm chanje nou menm. Ok. Pale pitit. M ap mache nan wout mwen byen pwòp talè a. M nan zòn inè, bagay sa yo. Epi, m nan telefòn mwen nan men m, konnen m distrè, m pa nan mod la. Kounye a mwen konèt yon ti, m frape avèk yon ti jennonm, m pa konn kote l soti, m pa konn sa l t ap fè. Mwen tonbe, l pran valiz la, l siye l, li ban mwen. Ou gentan damou la, ou genlè. Hey! Sa w fè? Ou pa konn anyen, a sa li fin ban mwen, li pral vire do l li ale, m di non, tann, tann. Fò w gad kote w ap mache. Non sèlman sa mezanmi fò w ti pale paske ou pa kite bagay la konsa. Ebyen se ou ki jènjan. Oblije. A men pa jènjan. Oblije. Sanble w pa sanble. Kounya m lonje telefòn nan ba li, m di èske m ka gen nimewo w? Epi m di Oh, oh, Isa nan pran nimewo wi. M di fè plis atansyon lè w ap mache, gad kote w ap mache, men kanmenm pitit. E pou sa w pran nimewo a? M p ap kite ti grenn sa ale di. M pa konn ki. Sa, non, sa yo fò di vye nèg k ap vann move bagay lè yo wè polis. Nèg chany yo, bwat chany. Ok, ok, e tankou bagay sa radòt sa. Non, imaj, sa e pou fèmen bèl, bèl. Pou fè kisa? Mwen menm, mwen m senp papa. Kijan m ap fè l menm m pa konnen, m ap kite l ale ditou. Lè w gentan ekri l? Non, m poko ekri l non. Konnen m ap ba l yon ti tan, ou pa ka montre w sou konsa. Sa k ap pase konsa. M kontan wè nou anpil wi medam. Depi talè a m te la wi. Ah, m ap pale avè Issa, m gen kèk tan m pa t wè Issa mezanmi. Ou konnen, travay, okipasyon, bagay sa yo. Se pwoblèm nan sa wi. M pral fè w pa wè m kèk jou tande. M pral fè w pa wè m kèk jou tankou Issa. Ah, li gentan fè jalou li menm. Wi, li te jalou paske l pa vle wè kòman l ap ye la. Gen lontan m pa wè nou la. M tèlman kontan wè nou la. M kontan wè w tou. Bon, kilè pou n fè yon ti tan ansanm mezanmi? Mezanmi. Mesye, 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 ou menm, non, m gen yon bagay pou m ba w. Avan yè, ti videyo nou t ap choute a menn, ou kwè se pou bay tout bon li, ou pran linèt la, ou vòlè l menn, m pa janm wè linèt la menn. Linèt mwen m achte a. E misye genyen li menn. Misye wi menn. Menm yon ti linèt tou se ou pa vle kite pou nèg. Ya, sa jodi a e pa pantalon fanm gen, bon pantalon men. M ap pou dat pousyè ap antre nan je m menn, ou pran linèt mwen menn, ou pap janm avèk ti pantalon masisi. Non, sa pantalon gras. Kòm nou pa konn sa. Nou pa konn. Ou kontan, damou. La princesse, la. Al wè rèv ti gason l ap fè la wi. L ap sonnen a ti gason an. Pito m te ou. Mwen pa chache yon mennaj, pa chache yon mennaj. M bouke di chache yon mennaj. Sòti e ke li pa. Bonswa medam. Cheri, jan nou move konsa. Bon, mesye, e pa m pa t depi lontan m pa wè Noye pase nan, li pa vin nan baz, li pa nan anyen. Mwen m pa janm wè l, li pa rele, sa k pase ak misye? Genlè fanm nan pran tèt misye, li vin nan baz, li pa ka vini ankò. Ki fanm sa? Non monchè, misye te yon ti fanm menn. Misye te yon ti fanm pandan nou t ap pase bò anba, bò boulva anba. Misye yon ti fanm. Depi se ti fanm nan misye krezi. Ou konnen misye son mawozo, li pa konn koze a fanm. Men li wè fanm nan, li tou, m pa konnen si se fanm nan k ap ba l presyon, ba l pawòl pa soti, li tou pa vin bò isi ankò, m pa janm wè l. Sa se nèg ki kite fanm ap dirije yo menn. Bon, èske gen mak fanm nan deja? Mwen menm, mwen wè misye pi bon pase w lontan. Oh, sa fè ou byen fache konsa? M pa konnen pitit, m pa konnen, li sot nan lari, m wè l parèt tou move, m pa konn sa k pase mesye a. Nou prale la, nou prale. Nou gentan prale. Ya, paske m wè may ou fache, nou pa konn sa l genyen. E pa avè nou l fache madanm. Ay. Petèt li pa vle w fè zanmi an ale Isa. Non, e pa sa mezanmi, e pa sa. Nou pito, nou pito ale sa. Mèsi, m kontan vizit la. Mwen byen kontan wè w. N a pale. Rete pale a ma ou, tande. Dakò, pa gen pwoblèm. Cheri a m rele w ou pa reponn, sa k pase? M wè w vini move ata medam yo ale, yo mande m sa w gen, yo ale yo di sanble yo vle pa vin gen zanmi, sa k pase? Pa gen anyen cheri. Donk m pa gen anyen k pase, donk bagay la ke w te eksplike m nan li vrèman deranje m, donk sa sanse fè m pa m al nan travay la, menm si m vini nan lè sa, se pa travay ke m travay jodi a cheri. Cheri, sa k ap ba w pwoblèm konsa? M pa wè sa k ap ba w pwoblèm nan. Mwen avèk ti nèg la nou pa nan anyen. M konprann sa ke w di a, men bagay la vrèman dwòl. M ap poze tèt mwen kesyon, èske misye moun nan an swa ke l pa rekonèt kiyès ou ye? Madanm kiyès ke w ye? Li pa konnen, mwen sèlman li wè m ap pase, li anvi koze, li sou koze mwen, e pa mwen m pa fè l ka, m pa nan ansanm avè misye. Men jan w ap pale la cheri, se ke genlè ou renmen moun nan? Non, m pa renmen, m pa santi anyen pou li. Ti vakabon k ap mache. M sonje ke m te poze w kesyon sa deja, èske ou renmen moun nan? Non, m pa renmen. Bon, se mari m ou ye, ou konnen m renmen w, m ansanm avè w. Ou konnen, gen yon plan ke m sanse ap eseye imajine pou m wè parapò kiyès e kisa m ka fè pou m ka wè kiyès ki ap pètibe w lan. E kisa w pral fè cheri? Kisa w ap panse fè la? Kisa k nan tèt ou? Non, pa gen anyen cheri, pa gen anyen. Kòm m konnen ou gen yon bagay pou w al fè anndan, ou ka toujou eseye sanse ale epi mwen m ap reflechi. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou p ap bwè anyen? Non, ou pa bezwen fouco cheri. Dakò. M ap abiye tankou fanm epi m pase nan baz la. Ok. M konn sa m pral fè. Non, mesye di sa, yo telefòn, fanm nan ba l nimewo telefòn fi a. Mwen sèlman pa janm ap goumen pou li. Mon grenn ap vini. Mwen koute. Oh. Ah, pou ki sa? Madam. Lady. Madam. Salut. Pou swiv chemen an la, m pa konn èske sa ap deranje w si m te ka fè yon ti pale ansanm avè w, silvouplè. Mwen m se Bòs Loulou, m pa konn èske sa ap deranje w. Èske w ka di m kòman w rele silvouplè? Didi. Didi, ok. Bèl ti non, m ta renmen w ap site non sa chak jou nan, tankou se yon leson m konnen pou m ap resite l chak jou, m pa konn èske sa ap enterese w? M vrèman prese, m pap ka pale ak sa. M vrèman prese, m pap ka rete tann ou la. Ok, sa pap deranje w si m ta fè chemen ansanm avè w? M ta fè plezi w? Wi. Ok. Menm paske ou aksepte fè chemen avè m. Te mèt jan l ap deboure l frè m. Se pase wi, pase jodi a vre wi menn. Ah, misye ale wi. Lòt ti fanm koutan t ap fè kaka men manzè fout damou. Kèt mesye, gad yon chans m jwenn la. Jan nèg yo t ap trip sou mwen mesye. Sa vini li, madanm mwen m p ap janm di nèg yo anyen. Lè m fin kraze la, m pa pral di sa nan baz la silvouplè mesye. Jenòm, se ou menm k ap bay madanm mwen pwoblèm deyò a, di m non. Chita, chita. Richie! Non, atansyon! Atansyon, apa. Epi se sa k ap bay pwoblèm nan? Se misye k t ap bay madanm mwen pwoblèm nan, apa. Sa k pase, mesye? Sa k genyen? Kòman sa k genyen? Ou pa wè sa k genyen la, hein? Sa vle di ou pran fòm yon fi pou vin mennen m lakay ou pou fè atak sou mwen. Èske ou pa wè sa k genyen la? Monchè, met fès ou chita la, chita la papa. Pa fè sa, pa fè sa. Sa k pase? Sa k gen? Met dèyè w la. Pa pale anpil. Epi close your mouth. Mete dèyè w la. Ki konn ap pase anba, se madanm frè m. Ou toujou ap anmède l. Li pote plent a frè m nan 2 fwa. Bòs la, bòs la, bòs la. Silans, silans. Gason, m ap tann ou. Bòs la, ban m di w, ou se gason, imajine w byen, m pa konnen si fi a gen mari, byen ke li te di m li gen mari. Tande, men bòs la, se moun ou wè k ap pase, men ou se gason, fò w ka konprann. Silans, Se chèche m ap chèche. Li di w l gen mari. Men bòs la, mari a pa t avè l. Non, li di w l gen mari 2 fwa, li di w pa anmède l. Men bòs la, se gason, bòs la. Ey, si w pa fè silans lan, l ap pi grav pou ou wi. Bòs la, ban m, eskize m, ok, m pwomèt ou ke m p ap fè sa ankò. Talè, talè, talè. Ou gen, m pral ba w yon opsyon la. Apa ou vle met ajenou? Pa gen bagay konsa la, papa. Ou gen 2 opsyon la. Si sa te rive yon sèl fwa. Men fò w ka konprann tou, se gason, se chèche n ap chèche. Oh, kot sa nou pa ka konprann nan? Pa bezwen gen vyolans nan sa, mesye. Ou pral gen 2 opsyon la, frè m. Ki opsyon ye la, bòs la? W ap sispann pale avèk fanm nan la. Depi fanm nan di w li gen mari, se ba l vag. Sa w dakò? Ou dakò chita sou sa oubyen ou dakò chita sou sa? Youn ladan. Fè vit. Pa gen yon lòt chwa ankò? Wi, wi, fè vit. Sèl 2 chwa sa. Fè vit. W ap chwazi kouto a ou di mwens manch pi lon an. Ou ale. Nou bezwen tande w la men. Sa vle di tout sa w ap fè la se pou fi an. Silans! Ban m repons lan. E sinon m ap chwazi pou ou. Bay repons lan trè rapid, epi se fini. Se repons la n ap tann nan men w Se lan. nèg yo te konn pale m, yo di m kite jèn jan mesye. Men kote sa. Maybo, kot zam nan? Kot zam nan? Avanse. Avanse. Mezanmi bòs la!